Pèp ayisyen nou pral kriye. Cheri. Nou pral manje tè wi. Ou di m fè on bagay pou ou la a. Bagay sa a se on bagay ki enposib wi. M pa ka mennaj ou. Kounye a ou di m konsa pou m al prezante kò m kouzen w. E pa vre? Enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Wi, bebe, ou sipoze fè sa pou mwen, wi. M sipoze fè sa pou ou? Wi. Bebe, ban m di w, imajine w byen. Tout kòb ou wè m ap depanse pou yo, e pa nan fon m yo soti non. Kote yo soti? Nan menm pè a m pran yo, wi. Sa vle di se a pè a ou al fè m fè konesans la? Wi. Ou ta di m sa chéri, ann al non mon amour, mi amor la. Mwen renmen w nèt mèt la. Bonswa papi. Bonswa, misye Dram. M ap prezante w kouzin mwen. Kouzen w? Ok. Men sa se pitit mwen, kòman l fè kouzen w? Sa misye di la? M pa konprann. Kòman pitit ou a? Talè cheri, tout kòb ou te konn ap ban m yo lè m bezwen yon bagay, ou ban mwen nan bèl tenis, bèl mayo, bèl linèt. Se nan men papa m ou konn pran yo? Wi, nan men pè a m konn pran yo. Jezi. Wè, wè, wè. Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! Hey! Ay! Kisa sa vle di la? Oh! Bon papa m bon pitit. Yo te di m sa wi, m pa t kwè. Ou kraze fanmi an plat. Mesi.